Morvan ale an Ayiti. Èske se pa yon gwo erè misye fè? Paske pou pèsonaj piblik misye atake nan peyi a, yon pakèt gwo pèsonalite, misye atake yo. Èske se pa yon erè total misye fè? Lè ke ou desann, lè ke ou desann Ayiti nan moman sa, kote yon peyi cho, kote y ap chèche nèg pou asasine. So, franchman, se terib, se terib. Moun ki renmen Morvan yo, fanatik Morvan yo, kòmanse priye pou li. Paske gen anpil bagay ki ka pase, gen anpil bagay ki kapab rive. Bon, m pa bezwen site non moun ke misye abitye atake yo. Si ke ou te konn tande Morvan depi byen lontan, w ap ka konprann sa ke m ap pale la. Paske Morvan atake yon pakèt moun ki te okipe yon pakèt gwo pòs nan peyi a, ki t ap dirije peyi a, ki te la. So, misye te konn ap denonse yon pakèt nèg k ap fè koripsyon, k ap vòlè, yon pakèt bagay. So, nan politik, depi w antre nan politik, fòk ou kapab prepare pou nenpòt bagay ki kapab rive. Se vre, nou kapab wè Morvan gen sekirite, l ap montre w, l ap bwè bwason, l ap fè chowòf. Èske moman sa se moman chowòf li ye? Yon peyi ki tèt anba, gen kriz, kote moun ap mouri, franchman, se terib. Jan Ayiti ye la, ou pa kap nan louvri, ou pa kap nan louvri kò w menm. Ou pa kap nan louvri kò w. So, m t ap tande Morvan k ap pale kòman li ta byen renmen prezidan peyi a. So, si gon mouvman k ap fèt, li t ap tou rantre nan palè, li okipe pòs, franchman, se yon pakèt bagay. Èske Ayiti se yon peyi jwèt, se yon peyi teyat? Paske m pa ka konprann, gen deklarasyon w ap tande, franchman, se terib. Ayiti se yon gwo peyi li ye. Se Ayisyen ki pa konprann enpòtans peyi sa. Se Ayisyen ki poko ka konprann istwa l toujou. Se Ayisyen ki poko ka konprann enpòtans ke nou genyen nan je lemond. So, istwa nou gran anpil. Podyab, men nou gon pakèt ti tèt pete k ap dirije peyi a. Se nòmal pou n twouve n nan sitiyasyon sa. Antouka, n ap swiv kòman bagay yo ap fini.